Kòman nou ye, kòman nou ye jodi a la, m pral montre nou kòman pou nou itilize virtual kat yo sou kat pòch, nouvo sistèm kat ki pèmèt ke nou achte sou eBay, sou Amazon, sou Shein, Netflix, kat la pase sou li. A note ke moun Facebook yo, Instagram, moun k ap peye piblisite yo, kat sa nou gen la, gift card yo, yo pa pase sou yo. Jan m di w la, gift card yo pa pase sou platfòm piblisitè yo. Men moun Shein yo, moun Amazon yo, moun eBay, moun k ap achte online yo sou shop yo, li pase Spotify li pase. Ok. Now m pral montre nou kòman pou nou kreye yon gift card. Men se yon kat virtyèl Visa. Dakò? Ann demare. Videyo sa l ap an 2 pati. M ap montre nou kòman pou nou kreye kat la, m ap montre nou kòman pou nou redeem kat la, epi m ap montre nou kòman pou nou achte ansanm ak kat la. M ap ba nou prèv kòman kat la pase sou Shein byen fasil. Ann ale. La, nou pral kreye kat la. M ale sou aplikasyon kat pòch mwen. La, m konekte, nou kapab wè m gen 5000 goud sou kont mwen. La, nou wè nouvo sistèm nan se gift card. M ale. La, m al nan, m klike nan buy, wè la, m klike nan buy new card. La, m wè gen plizyè kat, gen Amazon, gen Apple, gen Bitcoin, gen tout sa yo. Gen Mastercard. Mastercard la li menm se 1000 dola minimum. But nou poko sou Mastercard la. Nou prale sou kat Visa. Nou desann anba, nou wè kat Visa, se yon kat Visa 1 dola. N ap klike sou buy pou nou ka achte gift card la. Pa bliye, gift card Visa a, li menm, ou ka mete pou pi piti 5 dola jiska 100 dola sou li, ou pa ka mete plis kòb. Sa vle di, si w ap achte yon bagay pou 30 dola, ou ka mete l. Si w ap achte pou 50 dola, pou 100 dola, ou ka mete l. Men li pa ka pran 105, li pa ka pran 500. Li ka pran 5 dola pou pi piti jiska 100 dola kòm maksimòm. Dakò? Kat la, li pa refondab. Depi w achte avè l, depi w genyen l, se use pou use li. Li pa refondab. Ok? Premye etap la, m ap montre nou kòman pou nou achte l byen fasil. La, n ap ale. M bezwen genyen 25 dola sou yon kat. La, nou wè mwen antre nan amount la 25, kantite kat 25 dola m ap achte se yonn. Si m te bezwen 3 kat a 25 dola, m t ap met 3, nou t ap wè, la l t ap koute m 83. Ann di ke m bezwen yon sèl. La, l ap koute m 28 dola. Sa vle di, m peye an tou, m peye 3 dola pou m gen yon kat 25 dola. Now, mwen klike. La, nou wè, yo fè konvèsyon an, yo di m 25 dola, l ap koute m 4516 goud pwen 13 santim. La, mwen klike sou, mwen aksepte tout kondisyon yo ban mwen, yo di gift card la pa refondab, yo ban m yon dal enstriksyon la. Mwen fin li enstriksyon yo, epi m klike sou submit. Lè m klike sou submit, li di m transaction failed. No answer. But sa, kat la fèt malgre sa. Kapab se yon bug ki koz m jwenn repons sa. Bon, m klike sou OK. Lè m ale la, mwen wè kat la fèt. Menm si stati a make fail, kat la fèt. Kat la fèt, m pral montre nou ke kat la fèt, ok? Sa a se kòman pou order yon gift card. Mwen di nou ankò li fèt. Se dènye update nèg yo fè la, li genyen pwoblèm sa sou li, men yo pral korije l. Nou wè la, stati a se fail, men m ba nou garanti ke l fèt, m pral pouswiv videyo a ansanm avè nou.